even post on my Instagram, 'cause these pussy. Bonjou tout moun, jan n ap gade nan tit videyo a deja, nou vini a YNW Melly pou ou, ki se yon jèn rapè nan zòn Florid, nan Vero Beach, Florid, ki kòmanse yon rap kore, ki kòmanse ap fè siksè, epi bagay yo vire agoch pou misye. Ann al swiv avè m, paske ti videyo sa vrèman enteresan. Ann al swiv avè m. YNW Melly, jan m te t ap di nou talè a, YNW Melly se yon jèn ti rapè ki soti nan zòn Vero Beach, e misye gen 24 ane. E misye rantre nan rap game nan avè 3 lòt zanmi l, ki se YNW Sakchaser, e YNW Juvie, avèk YNW Bulletin. 4 nèg sa yo deside pou yo fè yon ti gwoup pou yo rantre nan rap scene nan, yo kòmanse, yo entwodui tèt yo nan rap scene nan nan 2016. Yo kòmanse ap lage anpil ti mizik, anpil ti mizik sou iCloud, e jiskaske yo arive pran atansyon de seri de gwo atis ki te deja la deja, an palan de Kanye West, de Young Thug, anpil lòt nèg. Epi vin twò pran atansyon Kanye West, epi Kanye West rele misye. Bon, pami tou le 4 nèg, pami yo 4 la, se YNW ki fè siksè. Sa rive, pafwa ou gen yon gwoup atis ki kòmanse ansanm, epi gen yonn ki fleri plis pase lòt yo. Kounye a, e nan ka sa, se YNW Melly ki fleri epi kite nèg yo, men sa pa vle di l kite yo non. Li toujou nan gwoup la a nèg yo, men misye gen plis limyè sou li. E Kanye West arive fè yon mizik a misye ki ap mache trè byen jiska mentnan, ou pa konprann. E misye gen yon lòt ekip bèl mizik k ap mache. E jan m ap di nou an, malgre tout siksè misye kòmanse ap fè, kòb ap rantre, lajan ap tonbe, e men e gon bagay ki pase antre nèg sa yo. Men avan tou fò m di nou, nèg sa yo, yo pa t rekonèt kòmsi nan yon sans lòtrejou a la, se de seri de nèg ki grandi ansanm, ou konprann? E sa ke polis e fè nou konnen de YNW a pral vrèman choke nou. E polis la rive di ke YNW Melly avèk YNW Bulletin ki se 2 zanmi pami yo 4 la, YNW Melly chwazi Bulletin epi yo pare yon plan pou yo tiye lòt 2 manm gwoup la. Pou ki rezon pou misye ta fè yon bagay konsa? M pa ka di w se lajan t kòmanse ap tonbe, kòb kòmanse ap tonbe, nèg yo pa vle separe l, ha ha, ou pa konprann, m pa konnen si se pou sa. Men daprè polis, polis di, e daprè envestigasyon polis, polis di ke nèg yo prepare yon plan pou yo tiye 2 nèg sa. E yo kenbe 2 nèg sa yo nan e sware, bon, nan le maten ki te 26 oktòb, ki te a 4 è 35 di maten, e polis di ankò se YNW Melly ki tiye e 2 nèg sa yo. E ki tiye 2 nèg sa yo, lè l fin tire yo, e YNW Bulletin menm, yo prepare yon machin, machin nan te deja la deja. Yo prepare yon machin, yo met nèg yo chita anndan machin nan, epi yo tire sou machin nan tou, yo plen machin nan a tou bal. Yo fè kòmsi se yon lòt machin, kòmsi yon bagay m ka di nou, yon sòt de set up mafya e ki pase, epi yo tire sou machin nan, epi e konsa polis di bagay la pase. Bon, e sa e nèg yo di polis, sa vle di yo te gentan prepare plan an deja. E polis di ankò nan ripò yo ke e nan ripò yo ke YW Bulletin kondi nèg sa yo lopital nan menm sware a e li fè konprann nan lopital la, jan m t ap di nou an, ke se te yon gwoup de sanzave, yon gwoup de gangstè ki tire sou machin nan, epi e malerezman lè doktè pran nèg yo, lè doktè rive sou yo, doktè di a nèg yo gentan mouri bagay nan le sware, sa pase mal. Daprè polis, polis pa t arete nèg sa, polis pa t arete YNW Melly avèk YNW Bulletin nan menm sware a. Yo kite nèg yo ale. Paske konsa jistis la ye, e si w poko ka montre prèv ke se nèg yo, ou poko wè envèstigasyon nan men w ke se nèg yo tiye 2 mesye sa yo, ou oblije kite yo ale. Men yo kite nèg yo ale, lè polis kòmanse ap fè envèstigasyon yo, de seri de forenzik bagay, e daprè sa yo konkli, yo di se son staj ke tout aksyon sa te ye, se nèg yo ki te prepare plan pou tiye nèg yo, se nèg yo ki te kondi machin nan lopital, tout sa se manti yo te bay, e sa rive, yo vini a konklizasyon sa nan 12 fevriye 2019. Aksyon an te fèt 26 oktòb 2018. So, ya rive mete yon manda dèyè YNW Bulletin february 2012, e yo arive jwenn misye o Texas. Texas, polis Texas ki jwenn misye. Epi polis Texas transfere misye Florida pou vin rankontre a la jistis. E lè YNW Melly tande sa li menm, li pa tann yo vin arete l, li al pote tèt li bay lapolis, yo arete misye e bagay la, depi lè sa bagay la nan lajistis. E lotrejou a la ki sot 26, lotrejou a avan 26 jiyè a, m pa sonje, e on gwoup de jiri ki di ke yo pa ka nan tribinal la, yo pa ka wè si YNW a zanmi l lan te tiye lòt 2 nèg yo, or si yo pa tiye yo. So, kounye a la, e jistis deklare ke ka sa son mistrial, yo pral rediskite l ankò. E pou kounye a, n ap tann dat, n ap tann tout bagay, n ap tann enfòmasyon pou nou konn sa k ap pase. Men, ban nou ti opinyon w, paske 4 jèn gason. E daprè istwa nèg sa yo, nèg sa yo soti nan zòn ki vrèman defavorize, yo pa t grandi a lajan, yo leve ansanm, 4 bon zanmi, yo arive kreye yon bagay ki bon, e yo kòmanse ap fè kòb. Kisa ki vire nan men nèg yo? Kisa ki mete, e si se yon lòt moun petèt yo te di te tiye, pou 2 zanmi ankò nan menm circle a, nan menm gwoup zanmi an ki tiye, bagay sa menm repete l pa t sipoze repete. Ou pa konprann? Men, bagay yo konsa l ye, depi lajan met pye, siksè ap fè pye, nèg sa jalouzi met pye, ou pa janm konnen. Fè nou konnen nan kòmantè, e sa w panse de sitiyasyon sa ke 4 zanmi, 2 lòt, 2 trèt lòt ladan yo jis arive menm tiye lòt 2 yo. E fè nou konnen, ban nou like, subscribe sou chanèl la, pataje li, n ap toujou pote bèl ti videyo pou ou, ankouraje nou, epi m pa pè kritik tou. Kit kòmantè a bon, kit li mal, kit li pa bon pou mwen, fè kòmantè a. Ou konprann? L ap bon pou mwen. Epi, yon lòt fwa pou yon lòt videyo.